m pou sa m pral di a, m pa vle ankenn moun di se repwòch, paske m pa yon nèg ki janm vle repwoche moun nan vi m. Paske m se yon nèg lè m fè byen, m konnen fè byen se benediksyon. Mwen gen 3 zan depi m t ap viv Ohio avèk yon sè m. Epi Bob Kayou ekri m. Bob Kayou di m, Doc G, m pa ka peye kay non Doc G, m bezwen 700 dola. M di Bob, m ap viv avèk yon sè m, sè m nan ap viv tou avèk mennaj li. Se nou 3 ki nan kay la, se nou 3 ki met kòb ansanm ki peye bil yo. M pral bay yon pawòl pou ou. M pral bay yon pawòl. Epi, ki moun sa mezanmi ooh Fon ti tann, fon ti tann mezanmi, moun k ap voye envitasyon yo. M pral bay yon manti pou ou, pou sè m nan ka tann mwen, m ap voye 300 dola pou ou, m pral mete may pou m fè w jwenn rès kòb la. Mezanmi, ban m di nou. M mande pè Jojo si m pa rele l, m di pè Jojo e frè m ou ye, m konnen w pa Bob Kayou fè anpil frekansite avè w, silvouplè, Mande moun yo ede Bob Kayou pou mwen, pou m ka jwenn rès kòb la. Pè Jojo di m, Doc G, m prefere lèd mwen avè w, m p ap antre nan bagay Bob Kayou paske Bob Kayou pa respekte moun twòp. M di oke. M fon jan, m brase yon lòt 100 dola, m voye fè 400. Ou wè sa m ap di nou la yo? M gen prèv yo sou telefòn mwen la wi. Se pa san rezon m te mete sa m te mete maten an sou WhatsApp e sou Instagram atòs fè m etire l la non. Epi, m voye pou Bob Kayou. Bob Kayou rele m yon jou apre ankò, li di m, bro, M pral fè video pa gen fresh non sa w ka jere pou mwen. M di Bob, m rete Ohio m twò lwen Ayiti. M twò lwen Ayiti, m pap kapab voye rad pou ou. Li di m enben oke, sere sa w ka voye pou mwen yo, lè w jwenn on moun k ap vini w a voye pou dezyèm videyo. Apre on semèn, Bob Caro soti videyo a. Lè Bob Caro soti videyo a, li voye link lan ban mwen. M ap gade Bob Caro tèlman gen sponsor nan ekran videyo a. Epi m pa wè ni non Rapwoche, ki se emisyon rap kreyòl ke m ap fè ke Bob Caro se rapè. M pa wè ni non Pi Wo Records ki se yon labèl rap kreyòl pandan Bob Caro se rapè. Epi m ekri misye m di bro, m voye yon voice ba li. M di sa w fè m la menn? M di m ap sipòte w ou pa ka sipòte m menn. Pou sa w met logo Rapwoche avèk Pi Wo nan videyo a tou? Misye di Doc G pa fè m bagay konsa! M pa kè pou bagay sa, ou pa fè m bagay konsa. Misye rele sou mwen, m di oh se vre? M di respè bro. M pa janm pale avèk misye depi lè sa. Ou wè anvan m chwazi ede Bob Caro a mezanmi. Gen nèg Bob Caro konn ap pale mal devan m ki konn rele m sou vi, ki rele m, i fè m ap tande vwa Bob Caro k ap pale mal. Malgre sa m te chwazi ede Bob Caro paske m konnen fè byen se benediksyon. M chwazi ede Bob. Jodi an Bob Caro ap di m kite Ayiti pou vòlè. Men sa se wont menn. On nèg ou konnen kite Ayiti pou vòlè ou rele nèg la pou ede w peye kay menn. Ou wè kote mwen menm m bay Bob Caro respè l nèt. Bob Caro fè yon mizik konpa. Bob Caro moute sou entènèt li di pou kòb mizik konpa a rapòte l, li poko janm fè kòb sa nan rap kreyòl pandan mizik la pa menm gon semèn soti. E jodi an Bob Caro tounen rapè l pa fè konpa ankò. Kot kòb konpa sa yo Bob Caro? Kot kòb konpa a te ba ou a Bob Caro? Mwen menm sa m ap fè a la m pa t anvi fè l. Tout Rockfam mobilize ki di m non. Precha di m non. Atros di m non. Nax di m non. Big Jim di m non. Tout moun di m non pa pale. Ou konn sa k fè m pale? Paske pa gen anyen k di sou entènèt k ap efase. Demen si leve m pa konn kisa m ka ye nan Etazini e yo pral chache sa k te di sou mwen sou entènèt pou yo ban m. Bob Caro m ap di w yon bagay jodi a. Gen nèg ki te pi dwòl pase w nan pale moun mal sou entènèt ki te konn denigre Doc G jodi a l pa la ankò. Ou pa fèt an fè non Bob Caro nan denigre moun pou ap di m vòlè m kite Ayiti pou vòlè m signe valkou Bob Caro m soti Pòdepè papa m te direktè edh papa m te direktè SNEM papa m te pwofesè fizik matematik w ap tande Bob Caro papa m te animatè radyo papa m se premye moun ki gen studio foto Pòdepè ki te rele Palè dè Bozar pou fè foto pou moun, premye studio foto Pòdepè. M ba w 5 karakteristik. Te gen yon djaz Pòdepè ki rele Dragoneurs de Port-de-Paix. Postè djaz sa a te gen sou plak la e papa m ki te fè l. Se te yon fyète pou mwen lè m timoun, m met plak la nan valiz mwen m al lekòl pou m moutre non papa m ekri dèyè yon plak, dèyè yon vinil. M se yon nèg m fèt nan mizik Bob Kayou. Ou di se moun ki ekri pou mwen? Premyèman, nou menm nou malad nan tèt kòm rapè, nou fristre. Meek Mill disrespect Drake, li di e moun ki ekri pou Drake. Jouska jodi an, Meek Mill poko janm ka fè 1 pou 100 sa Drake fè. Ou wè tout moun k ap disrespect moun sou entènèt k ap di e moun ki ekri pou moun yo, yo tout se malere yo ye. Ou wè tout moun nou di moun ekri pou yo a, yo tout rich. Jay-Z rich, Nas rich, P. Diddy rich. Drake fè pati de moun ki detwone Michael Jackson nan plis play sou Spotify epi yon nèg yo ekri pou li. E di nèg sa menm menm, se sòt li sòt pou n ap pran tout sa nou ekri nou ba yon nèg menn. Mwen menm m toujou fyè pou m di yon moun te ekri yon lirik pou mwen pou ki rezon. Premye lirik mwen e Big Jim ki ekri l pou mwen. Ou konn kisa l te di nan lirik la? Premye lirik Big Jim ekri pou mwen, talè, talè m ap di nou wi. Chay sa twò lou pou yo. Ou pa menm ka pote m lirik mwen son pa ou pa menm ka pote m. Wè, m ap chache lirik la paske m te ekri l yon kote nenpòt lè m ap redi nou l ankò. Èske nou la? Lè pou m al rap nan vi m kòm rapè, se Steve Kidd m t ap imite avèk Kris Kross nan Rap and Family. Kris Kross se yon gwoup ameriken ki te gen 2 timoun. Steve Kidd m t ap imite Steve Kidd se sa k fè se yon lejann Steve Kidd ye, se yon nèg ke m respekte, ke m renmen, m fè mizik avè l, se yon fyète pou mwen. M pran Steve Kidd, m fè mizik avè l. Steve Kidd ki te modèl mwen. Lè m nan kolèj Notre Dame de Lourdes, kolèj sa a se la Carel pase. Se la Guy Wewe pase. Yo t ap fè fèt, yo t ap fè, an di, on eleksyon nan kolèj la. Carel te kandida laprezidans, malgre se Carel ki fè Doc J animatè jodi an, se Carel pa Carel m swiv, e m te kont Carel nan lekòl la pou on patnè k rele Jim Sweet, m te kanpe anfas Carel. Lè sa m tou piti, m jwenn bèl fanm k ap pran m pote m sou do yo pou m al pou eleksyon an, pase tout klas premye ane nan segondè a, se mwen ki te kòmande 6 klas tou piti. On gwo linèt nan je m tankou on egare, paran m voye bagay sot lòtbò ki te gen converse, ki te gen bòt. Lè sa m gen foli rapè, m ap gade yo MTV Rap. Papa m ap pote kasèt ki genyen Run DMC, Jam Master Jay. Papa m ap pote kasèt pou mwen ki te gen Slick Rick. Sa m ap di yo la Bob Caro kòm rapè w pa konn youn nan yo Bob Caro. W ap di w se rapè, mande w ki dat hip hop fonde, kiyès ki premye nèg ki vin avèk flo k rele Rakim nan w pa konn non l. Mwen m son hip-hopè for life. Rap tèlman swiv mwen. Rap fè m pèdi fanm ke m renmen. Rap fè fanmi m abandone m. Se mwen sèl nan fanmi m ki gen zanno, k gen tatou, k gen cheve, Bob Kayou. Pandan w wè m gen linèt nan zye m nan. Ou pa konn anyen nan rap. Nou panse rapè, se lè nèg la pale patapatapatapata. Non mesye, pa fè sa. Ou wè mwen menm, nan rap kreyòl, pou m pa di mizik ayisyèn, pa gen nèg ki konn fè mizik ke mwen, pa gen nèg ki gen pi bèl konsepsyon ke mwen. Ou wè mwen menm mesye, m pa beatmaker. Mande Nax ki nan Rockfam a tout nèg Rockfam. Ayiti pa New York City. Couvre-feu, m leve nan dòmi avè w nan bouch mwen. M tonbe chante yo depi lè m ap benyen. M pran kamyonèt, m rive sou plas Kafou Ayewopò, epi m pran ti kamyonèt pou al mennen m sou pis lakay Nax. Nan studio a, pou m al fè beat yo avèk bouch mwen pou Nax fè yo pou Rockfam fè hit. Lè m fin fè kouvrefe Kafou Ayewopò cho, nèg mouchwa wouj anvayi Kafou Ayewopò. Yo vin bif moun. Ou konn sa k fè nèg mouchwa wouj pa t janm gen pwoblèm avè m? Paske yo te di ke m kontribye nan siksè rap kreyòl, ke mwen menm se yon biznismann mwen, yo ban m vag, yo pa gen pwoblèm avè m. Katafal te respekte m anpil. Efnè te respekte m anpil. Dejavou te respekte m anpil. M fè manzè Jàn avè yo. Jimmy yo, menm lè se te yon showbiz, li te respekte m anpil. Ou wè nèg Rockfam ki se frè m baz. Nèg Rockfam. Ou wè menm lè m te kite Rockfam, 3 ka Rockfam pa t dakò m kite l. Petèt ta ka gen yon 2 grenn nèg ki te dakò m kite l. Men m te kite l paske m te anvi fè yon lòt eksperyans. Jodi a m tounen nan Rockfam. Yo rele m pi mafya. M mafya jouk nan zo Bob Kayo. Ou wè mafya pou mwen kisa l vle di? Li vle di mo donè. Li vle di lwayote. Bob Kayo ou bliye sa w te fè e kòman patnè a rele a ankò a? Miami Boy ki te konn ede w Bob Kayo. Ou bliye w te egri kolonèl, ou di e kolonèl. Ou te di m sa Bob Kayo, ou di e kolonèl ki fè bon e Miami Boy pa ede w ankò. M te di w wè kolonèl baz. Kolonèl se yon nèg ki gen prensip kòm nèg lari, ki lwayal. Antann nou avè l, epi n ap jwenn sa nou bezwen kòm rezilta. Pa bliye Bob Kayo. M ap bay tout sekrè w la jodi a nèt. M ap lapide w. M ap fèmen karyè w. Bob Kayo, ou di m pa rapè? M ba w 3 jou Bob Kayo, 3 jou. Pou soti yon mizik, pou m pa ka reponn ou. M gentan gen repons sa ou pral di yo la deja wi. Wou m ap tann lage. Fè m wè w se rapè ke Doc G. Ou wè sa m ap fè la jodi a mesye? M ap ban nou yon prensip. Mwen menm Doc G mesye, ki fè rap kreyòl sa l ye jodi a. M fè rapwoche nimewo 1 festival rap, pa janm gon festival ki depase l an Ayiti. Pi gwo emisyon rap, pa janm gon emisyon ki depase l an Ayiti. Kiyès ki fè l? Doc G. Pi gwo labèl rap, Pi Wo Records, pa janm gon labèl ki depase l an Ayiti. E tout labèl ki fè non yo an Ayiti, LKM Records ki pwodui Baky, Bon Flow.